Gen yon grenn bagay ke anpil moun pa konprann. Inik pouvwa ke w gen, se mantalite w. Vrè ke ou ka fèt si w pa gen opòtinite ki nesesè yo. Tankou ou pa gen lajan ki se yon mwayen fizik ki jis pèmèt ou move pou w fè nenpòt sa ke w bezwen fè. Ou konprann? But tout sa ki alantou de ou se enèji. Ou gen yon grenn bagay ki jis inik e trè enpòtan, ki se sa. Menm si ou ta pòv jan w konprann ke w pòv la, nan dènye eta, fò w jis imajine èske w gen sa. Konprann? So si w gen sa, sèt ke w ap ka soti pwòp vi w nan sitiyasyon ke w ye la. Paske dèfwa w nan yon sitiyasyon ki move, ou nan yon sitiyasyon ki pa trè garanti ke w ap devni yon meyè vèsyon de ou, men jis aprann kijan pou w ka itilize sa. Paske sa se yonn nan kle ki ka jis ede w retire pwòp vi w nan mizè ke w ye a. Epitou, sispann mete responsablite w sou moun. Pa gen ankenn moun ki gen ankenn responsablite de ki stil de vi w ap viv. Konte plis sou pwòp pèsonalite w. Se vre, nan antouraj ou fò w gen moun ki gen dè enfliyans, moun ki ka ede w, moun ki konprann rèv ke w gen, moun ki konprann anbisyon w, men toudabò ou dwe gen sa. Ou konprann? Sa se mantalite w. Mantalite w se kijan w panse. Kijan w panse ap fè w pwodui de bagay diferan.